Salye an patikilye, donk, tout panelis yo ki la jodi a, donk, vrèman ki bay le pa, ki done le ton, donk, a kominote a. E m kwè ke siyal sa a, ke kominote ayisyèn ki an Frans lan li voye a, ou kapab remake l, Frando Esca, paske lè w te fin pale nan emisyon Maten Deba, gen plizyè lòt chèf dòganizasyon o nivo de dyaspora a, ke se swa Ozetazini, o Chili, egalman o Kanada, ki te mande pou te rantre kontak ansanm avèk ou, paske yo te vle swiv, anfèt, menm demach, menm aksyon ke menm nou fè a, menm inisyativ la. Donk, m vrèman kontan avèk nou, donk, aswè a. Men m ap di, vrèman, m prezante m eskiz mwen, paske pwoblèm nan se paske anbasad de Frans pa t ouvri prèske chak jou avèk sitiyasyon politik peyi a. Donk, anbasad la pa t kapab delivre m viza a tan. Donk, ou konnen ke a chak fwa ke, donk, nou gen pou nou antre a Pari, donk, se yon demann ke n al fè. Donk, anbasad la pa t kapab delivre m viza a tan, paske yo t ap fèmen prèske chak 2 jou, chak 3 jou. Donk, finalman, m pa t gentan rive pou m te kapab jwenn viza, m te kapab rantre, pou m te kapab patisipe avèk nou an dirèk nan kad fowòm sa a. Vrèman, m panse ke jodi a, li se yon nesesite pou nou menm nan dyaspora a, pou nou fè vwa nou, yo tande vwa nou. Men pa bliye, gon bagay ke m te di ki te trè enpòtan, Frando Isca, e m ap adrese m a tout moun la ki nan sal la, tout Ayisyen konsekan ki nan sal la. E dyaspora a, vrèman li se poto mitan peyi a. Li se vrèman poto mitan peyi a. An prensip, nou konnen ke an politik, gon bagay ki di w ke ki finans kòmande. Men jiska prezan, dyaspora a finanse, men dyaspora poko kapab kòmande. Men pa bliye, chak fwa ke nou gen chans pou nou reyini ansanm, pou nou brase lide, pou nou nan kad yon fowòm, ou nan kad yon konferans, il faut que nou mete sou pye yon komite de swivi an Ayiti pou fè swivi a sa nou debat nan kad konferans lan. M pa konn si nou dakò. Kòrèk, kòrèk. Paske si pa gen yon komite de swivi, si pa gen yon komite de swivi an Ayiti, tout sa n ap di la yo, se lave men sou atè. Dayè, m kwè ke nou dakò avèk mwen ke se pa premyè konferans ki fèt, se pa premye fowòm ki fèt, se pa premye rankont ki fèt o nivo de Pari sou Ayiti. Enben, tout sa ki di yo, se lave men sou atè, yo nik rete a Pari. Men san pa bliye, sa nou di a Pari a pa ka rete a Pari. Il faut que tout lè nou fin fè egzèsis sa a, fò nou mete sou pye yon komite de swivi an Ayiti k ap travay ansanm avèk òganizasyon ki a Pari a pou fè swivi sou sa ke nou menm nou planifye a. Ok, Louko Désir, m panse ke tout popilasyon an, tout piblik la, y ap tann ou la, e n ap gen devwa pou nou pran 3 kesyon. E m pa konnen, e èske w ap disponib, èske w ap mete nou disponib etanke entèvenan pou San pwoblèm, san pwoblèm, mwen la mwen disponib, donk m ap reponn kesyon. Men kouman m ap di ki trè enpòtan avan kesyon, kouman m ap di ki trè enpòtan avan kesyon. Ou mèt pale, ou mèt pale. Nou menm ki nan, wè, nou menm ki nan dyaspora a, kouman m ap di nou ki klè. Pèp ayisyen an, li kanpe avè nou. Men se pa tout lè pèp ayisyen an vle dyaspora vre, mentnan fò nou travay pou nou goumen ok pou sa pou nou enpoze n kòm moun k ap finanse peyi a paske jodi a an 2019 an nan mwa novanm sa la si pa t gen dyaspora Ayiti te fini e gon bagay m ap di nou ki trè enpòtan pou nou met nan tèt nou si nou wè boujwa nan Pòtoprens nan peyi Dayiti pa mache souflete chak grenn ayisyen nan peyi a se gras a dyaspora. Tande byen, si nou wè milat, boujwa nan peyi Dayiti pa mache bay chak grenn Ayisyen souflèt, se gras a dyaspora a. Paske lè dyaspora a debake isi, li pa konn ni milat, ni boujwa, ni moun wouj, paske kote yo soti a, yo viv avèk blan e yo gen lajan nan men yo tou. Yo pa gen respè okenn moun ki gen lajan nan peyi bò isit. Donk yo nan menm egalite avèk moun ki gen lajan bò mwen avèk moun ki bò isit. Donk moun ki gen lajan isi, yo imilye nèg k ap viv isi. Men dyaspora lè l vin la, li kanpe l gade tout moun nan je, paske l gen lajan nan men l tou menm jan avèk tout moun, e li viv a blan tou menm jan avèk tout moun. Si jodi a milat pa mache bay chak grenn ayisyen souflèt, se gras a dyaspora. Ok, ok Louko, e nou pral pran 3 pèsòn, e m ap di nou, nou tout p ap ka pale. 3 pèsòn, e ok, vini, vini, vini isi. Gen yon lis. Dezyèm nan son fi, dezyèm nan son fi. Dezyèm nan son fi. On fi vini devan. Men kanpe, ou pa kanpe, talè w ap pale. Ou pa kanpe, talè w ap pale. Ok, ok, vwala. Ok, e vini, e Ronald, avanse isi, avanse isi. 3 moun n ap pran. Ok, kote Naomi. Ok, ok. Non, li di pa gen kesyon, pou l pa pale ankò. Ok, Ronald. Ok, ou gon jounalis, Louko Désir, ki ap travay nan radyo Kayimit FM, ki gon emisyon politik, k ap anime tou lè dimanch, k ap poze w kesyon, ok? Ebyen, ann ale, ann ale. Kayimit FM, ann ale. Louko, n ap salye ou. Anfèt, mwen menm, non pa m se Nambreville Ronald, e k ap travay, anfèt, pou radyo Kayimit FM sou Paris. Donk, la grande question, Antanke jounalis k ap viv sitiyasyon aktyèl peyi a, donk, ou menm, daprè ou menm, ki solisyon ou wè ki ka pote dans les jours à venir pou ke peyi a ki lòk, ki bloke, ki fèmen, ki solisyon ou wè ki ka pote antre les acteurs politiques pou ke peyi a li rive sou debouche, sou, anfèt, sou, pou gon stabilite, pou gon apezman? Ok. Ou tande kesyon an, Louko? M tande kesyon an, m tou reponn li. Ok. M tou reponn kesyon an, wi. Ok. E m toujou di nan Maten Deba, donk Maten Deba nou menm nou pa nan koub. Ok. E nan moman n ap pale a la, nan moman n ap pale a la, jodi a ki se 11 novanm 2019 la la, Jovenel Moïse pèdi pouvwa a. Jovenel Moïse pèdi pouvwa a depi 6, 7, 8 jiyè 2019. Nan moman n ap pale a la, pouvwa a nan men opozisyon an, men opozisyon an pa ka pran l. E gwo bagay w ap di la wi. Tande, gwo deklarasyon. Ok. Ok. Nan moman n ap pale a la, pouvwa a nan men opozisyon an, men opozisyon an pa ka pran l. Ok. Men pwoblèm la se kwa? Se youn, se chita, se de. Ok? Donk sa vle di ke jodi a, se kòmsi m te ka di w, anpil nèg nan opozisyon an, se tankou se pou Jovenel Moïse y ap travay. Paske sinon, pa ap gen Jovenel Moïse ankò. Donk mesye yo bezwen antann antre yo, ok, pou yo kapab fè sa y ap fè a, pou yo kapab bay peyi a yon altènativ. Men malerezman, jiskaprezan, anyen poko klè pou pèp la du côté de l'opposition. Ok, ok, sa se yon premye kesyon. Dezyèm kesyon, ale rapid. Ah, mwen di bonswa a tout moun ki la, mwen salye mesye Louko osi. Mwen se François Richet, pou moun ki konnen sou lòt non, se Michou. Se mwen ki Michou a. M ap di nou pawòl. Mwen gen yon chans ke mwen te travay nan Leta an Ayiti e m ap travay nan Leta an Frans. La corruption, je connais ça. Je sais ce que c'est la corruption. Donc, partout il y a la corruption. Se pa moun k ap di m ke an Frans pa gen koripsyon. Gen koripsyon e mwen temwen an Ayiti, mwen temwen isi tou. Men pa kont, ban m di nou pawòl. Gen grangou, gen de grangou. Gen grangou lè pa gen manje nan vant, gen grangou jistis. M ap di nou, grangou jistis, li pi di ke grangou nan vant. Paske si w grangou nan vant, ou ka bwè dlo sèl, l ap pase. Men si w grangou lajistis, lè w temwen de moun ki fè abi a, ou pa gen lajan pou gen jistis, grangou sa a li pi di. Mwen mande Louko Dezi, silteplè, mande chak jij ki nan peyi a, chak avoka ki nan peyi a, gade figi yo nan yon glas. Lè yo gade figi yo nan yon glas, kòman yo santi yo? Paske se akoz de yo peyi sa a rive nan eta li ye jounen jodi a. Yon senatè, yon depite, menm yon prezidan pa anyen devan lajistis. Moi, j'en ai marre contre les intellectuels de la justice, des gens, des juges qui ont fait des 15 ans d'études, 10 ans d'études, k ap vann nanm yo pou po patat, k ap vann nanm yo pou bannann. Mesye sa, mezanmi silvouplè, nou kòmande yo pou mwen an Ayiti. Èske yo pa wont nan eta lage peyi sa? Mèsi bokou. Ok, mèsi. Ban m reponn, ban m reponn la, paske pa bliye pou nou pa pèdi kesyon. Ok. Ok. Pa bliye, pa bliye, nou menm ki nan dyaspora a, ki a Pari jodi a la. Ok? Peyi a aktyèlman la, nou sou ejid yon sistèm. Wè, tout moun ap mande pou yo chanje sistèm nan. E defèt, fò sistèm nan chanje. Paske sistèm jidisyè ki la a, li pa bon. Ok, sistèm jidisyè ki la a ki pa bon. E sa fè ke politik ke n ap fè kounye a, fò politik la pa yon politik de mètdam ni de koken. Ok, jodi a, tout nèg ki nan opozisyon, yo di ke fòk sistèm nan chanje. Menm prezidan Jovenel Moïse di ke fòk sistèm nan chanje. Ebyen, pa gen pwoblèm, mentnan kisa n ap fè? Fò nou antann nou kijan nou pral fòmile kesyon an pou nou kapab avanse, pou nou mete sou pye yon ekip ki kapab pèmèt ke nou rive a chanjman sistèm nan. E toutotan ke sistèm nan pa chanje, n ap toujou nan menm dinamik sa w gen la a, retire, retire pi wo, mete pa m, epi Ayiti ap rete nan sitiyasyon ke li ye a. Se sistèm nan pou chanje. Fò nou fè yon sakrifis. Nou menm nan dyaspora a, fò nou kanpe dèyè moun pou gen yon nouvèl emèjans. Ok? Dòm e de fanm politik, yon nouvèl klas politik k ap vin avèk yon nouvèl zide, yon nouvèl vizyon. Ok? Pou n kapab jodi a pote peyi a nan lòt sistèm pou nou kapab releave l. Men m p ap ba w manti, se pa fasil e se pa pou demen maten. Ok. Ok, e Louko, ou gon twazyèm kesyon, e m panse se avan dènye kesyon an. E Patrick, alezi. Alo, Louko, donk mwen menm se Patrick Pierre-Louis, mwen se yon entèvenan pou radyo Akinoise. Nou gen yon emisyon. Ok, nou gen yon emisyon, fò m di w byen, mwen salye w anpil paske ou se youn nan jounalis ayisyen ke m renmen tande. Poukisa? Paske w ap fè yon travay de pedagoji pou moun kapab konprann sa k ap fèt ann Ayiti a. E mwen felisite w pou sa. De menm kote, nou menm osi du côté de Paris, nou gon travay de pedagoji ke n ap fè pou moun yo kapab konprann jwèt la. Nou gon prezidan ki atake klèman yon pwoblèm de koripsyon. Se sur ke li pa genyen sifizamman, e comment dirais-je, men avè l, pote kole avè l pou l kapab jwenn siksè nan sa l ap fè a. Men nou konnen trè byen ke lè l te vin an Frans, li te di yo fòse l nome 50 jij kowonpi. Mwen menm m ap mande Louko Dezi, èske an Ayiti opozisyon an pa konnen ke prezidan an di yo fòse l nome 50 jij kowonpi? Poukisa opozisyon an pa al chèche konnen kiyès moun ki fòse prezidan an nome 50 jij kowonpi? Donk, sa se kesyon pa mwen ke m ta vin poze w, e mwen espere ke w ap reponn. Ok, vwala, se bon. Ok. Ou bliye sa. Tout moun ki la ki nan sal la, tout moun ki la ki nan sal la, nou konnen maten deba e lojik nou fè. Lojikman, kijan w ka fè mande Jovenel Moïse demisyone pandan ke li menm li te di ke li yo fè nome 50 jij ki kowonpi? Kounye a ou mande pou l demisyone pou 50 jij ki bon pase l. Konprann byen wi. E gwo koze w ap di la wi. Jovenel Moïse, Jovenel Moïse pa janm demisyone. Paske si, tande, tande, si, tande, Jovenel Moïse pa janm demisyone si se pou yon jij ki pou al ranplase l. Paske si li menm kòm prezidan, li te di ke yo fòse l nome 50 jij, y compris des juges à la Cour de cassation, si yo ka fè mande jodi a la, si se pa li te di sa, epi se yon jij ke li menm li te di ki te kowonpi, ki pou al ranplase l. Louko Dezi, Louko Dezi, Louko Dezi. Bon, silvouplè, Louko Dezi. Èske 50 jij sa yo e kowonpi Jovenel Moïse te nome a, èske se youn ki pral ranplase Jovenel si l ta remèt demisyon l? Non, men èske w pa tande tou ke, tande, èske w pa tande tou ke pifò jij ki nan lakou de kasasyon aktyèlman la, yo te mal nome? Pifò ladan yo mal nome. Ok.